Jenèz 11, vèsè 4. Ils dirent encore : Allons, bâtissons-nous une ville et une tour dont le sommet touche au ciel, et faisons-nous un nom, afin que nous ne soyons pas dispersés sur la face de toute la terre. Jenèz 11, vèsè 4. Ils dirent encore : Allons, bâtissons-nous une ville et une tour dont le sommet touche au ciel, et faisons-nous un nom, afin que nous ne soyons pas dispersés sur la face de toute la terre. Jenèz 11, vèsè 4. Ils dirent encore : Allons, bâtissons-nous une ville et une tour dont le sommet touche au ciel, et faisons-nous un nom, afin que nous ne soyons pas dispersés sur la face de toute la terre. Jenèz 11, vèsè 4. Apre sa, yo di: Annou wè, ann bati yon gwo lavil pou nou rete ak yon gwo kay tou won byen wo ki rive jouk nan syèl la. Konsa, tout moun va respekte nou, yo pap ka gaye nou toupatou sou latè. Jenèz 11, vèsè 4. Apre sa, yo di: Annou wè, ann bati yon gwo lavil pou nou rete ak yon gwo kay tou won byen wo ki rive jouk nan syèl la. Konsa, tout moun va respekte nou, yo pap ka gaye nou toupatou sou latè. Jenèz 11, vèsè 4. Apre sa, yo di: Annou wè, ann bati yon gwo lavil pou nou rete ak yon gwo kay tou won byen wo ki rive jouk nan syèl la. Konsa, tout moun va respekte nou, yo pap ka gaye nou toupatou sou latè.